Jodi a yon lòt fwa ankò, nou se Jovenel nan 10 depatman peyi a, nou chwazi sot nan silans nou, paske san Jovenel Moïse la pa ka koule an ven. Jounen jodi a, nou wè ke polisye ki t ap bay Jovenel sekirite yo nan Palè Nasyonal, yo kòmanse libere anpil ladan yo. Dezyèmman, gen yon pakèt moun ke yo te arete, ki te nan kraze e boule machin moun nan lari a, yo kòmanse libere yo. Jounen jodi a nou wè aklè Ariel Henry soti pou l maspinen pèp la. Nou vin di yon lòt fwa ankò, lame Dayiti rete lame Dayiti. E nou kwè nan lame Dayiti. Menm lè yo di l demobilize ansyen militè yo, jounen jodi a, nou se Jovenel fè apèl a ou menm. Sa a se yon bagay ki se yon derespektan kote m tande ke nan Plato Santral lapolis arete 9 ansyen militè. Sa se yon derespektan l ye. E n ap mande tout lòt militè atravè peyi a, met pye nou atè a, kòmanse regwoupe nou ansanm pou di non. Sa pa ka pase konsa, inapèsi. Menm jan yo pran Jovenel yo asasine l lakay li, men yo kòmanse ap asasine ansyen militè yo. Popilasyon an pa wè kisa pou l fè. Grangou, ensekirite, chomaj, lavi chè fè ke jounen jodi a pèp la menm pitit li li pa ka voye lekòl. Lè w gade byen, yon kay ki gen 5 moun, pou wè, pou moun ap wè voye timoun lekòl ak kous machin 5 dola, 25 goud mezanmi. E paran pral travay, li pral vann nan mache, anpil fwa nou wè timoun yo, yo pa ka al lekòl paske yo pa gen kòb pou yo ba yo pou yo peye machin. Anpil fwa, timoun yo chita lakay yo paske yo pa gen kòb pou yo fè bwat pou yo pou al lekòl. Jounen jodi a nan di pèp ayisyen an leve kanpe. Leve kanpe kont Ariel Henry. Ariel Henry avèk Kò Gwoup la met ansanm pou yo fini avèk pèp ayisyen an. Yo te di klè, y ap bay nou zam nan geto a pou youn ap tiye lòt, apre sa rès ti sa k rete a y ap voye nou an Afrik. Jodi a, nou se Jovenel gon lis ke li sanse travay sou li, on lis, yon kalandriye kote ke apati de jodi a, nou pral kòmanse nan medya, ale nan emisyon deba yo pou n di pèp la leve kanpe. E dezyèmman, nou genyen pou n al fè sitting devan anbasad yo, tankou Lèzetazini, Lafrans, le Canada, paske moun sa yo, se yo k ap toupizi Ayiti. Jounen jodi a, nou pral fè sitting devan yo. E dezyèmman, nou genyen pou nou fè e mach nan tout peyi a, apre mach la, nou pral fè manifestasyon chak dimanch. Nou pa pral di pèp ayisyen an, nou pral pou pa al travay. Chak dimanch nou pral fè manifestasyon jiskaske avan 7 fevriye pou Ariel bay peyi a. E nou pral bat tenèb nan tout peyi a. Chak midi, nou pral kòmanse bat tenèb nan tout peyi a. E machin pral klaksone, moun ki gen e bòl frape, moun ki gen tab frape, moun ki gen moto klaksone. E n ap mande chak lè n ap bat tenèb pou tout moun kanpe pandan 10 minit a 20 minit pou nou bat tenèb e tout machin kanpe e sirèn tout kote nan peyi a. Nou se Jovenel, salye laprès pale, ekri, televize ak laprès an liy. Depi 1806 jiska 7 jiyè 2021, Nou se Jovenel ap mande jistis pou peyi Dayiti, jistis pou pèp ayisyen. Kote 17 oktòb 1806, milatwo siwo-libanè yo te asasinen papa Desalin. Prezidan Jovenel Moïse se senkyèm prezidan ke milatwo siwo-libanè yo asasinen pou de bòn koz peyi a. Jodi a nou se Jovenel angaje nou nan batay pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, kote yon ti ekip esklav domestik ki te anndan kay kolon yo, ki t panse ke se kolon yo ye, men ki t ap manje rès graten kolon yo. Men ti esklav sa yo, yo mete ansanm avèk kolon yo pou yo destabilize peyi a pak an pak, an konplisite avèk plizyè anbasad ki di yo se zanmi peyi Dayiti, ki reprezante peyi ki di yo se zanmi Ayiti. Jodi a nou se Jovenel mande pèp ayisyen pou reveye l. Pèp ayisyen pa rete bra kwaze devan wonte sa a ke milatwo siwo-libanè yo komèt nan peyi Dayiti. Kont prezidan Jovenel Moïse mande kouran 24 sou 24, kont prezidan Jovenel Moïse konstwi yon rezèvwa ki kenbe pa plizyè santèn milye kib dlo, yo asasinen prezidan Jovenel Moïse pou rèv li genyen pou peyi Dayiti.